chè frè. Poze, fè silans, fè solo, m poze ale. Sa k gen, di m non. Dènye blo wi frè. Poukisa m blo la? Bon, se alye m ou di m blo, men. Bon, ou konnen m pap janm fè yon erè pou m blo yon patnè m. M toujou viv yon fason pou tout patnè m toujou kolabore avè m. Ok? Monchè, poukisa m di w sa? Mwen menm m pa ba w manti, kè m e enfiniman, ke m gentan konnen ou pa fin blo m vre. Men mèt. Men panse a nan tèt ou kantmenm. Li nan tèt mwen paske ou wè ti dam sa, sa ke m te di w ki te pase a, si nou pa kwè la, monchè m vrèman fin manzè. M ap kreye tou dè mwayen. Ou renmen ti manzè? Ah monchè, m renmen, si m pa t renmen Alex monchè, ke m pa t ap janm di w sa lajounen jodi a menm akote kò nan men. Kisa w panse fè? Pa kache santiman w. Rive sou manzè, selon mwen menm, m pa konnen kisa k nan lide ti manzè. Bòb pa ka bon sou ou. Imajine w, Bòb. On ti nèg mini kò, on ti nèg mini kò, li kout. Wi, ki wi frè. Li kout, fò di se yon grenn jiwòf, fò di yon ti kout pwen. Se bagay konsa. Anfèt. Imajine w, kòman Bòb ka fè bon sou ou? Ebyen, Alex men, mèsi men. Tande, tande, tande. Mwen bay yo byen, Bòb se patnè m. Sa vle di, m pa vle pou Bòb konnen se bagay k ap pale antre mwen menm avè w. Ah, monchè, bagay sa, monchè, m ka danse, frè. M ka danse, men. M ta swete tout bagay antre mwen avè w, frè. Ah, monchè, m ka danse, wi, frè. Alex, Alex. Men ti dam nan m t ap pale w la, wi, men. Yo, men. Ban m yon ti tan, ban m yon ti tan. Demwazèl, silteplè. Bonjou. Demwazèl, poukisa ou pase konsa? Anfèt, ou pase menm yon salitasyon ou pa ka fè avèk nou. Poukisa? Pandansetan ou wè n kanpe, sa ka rive. Bon, anfèt tou, ke m pa konnen èske se kèk bagay, se kèk pwoblèm k ape domine w ki fè w pase konsa, men poukisa anfèt? Poukisa? Èske w gen yon pwoblèm ak sa? Le pli souvan, wi. Wi, le pli souvan, wi. M toujou gen jan de pwoblèm sa yo, paske yonn nan bagay yon moun toujou bezwen nan yon sosyete, salitasyon. A ben, nou menm gason, lè nou wè yon fi ap pase, nou rele l. Lè fi a kanpe ap pale avè l, nou toujou gen yon pawòl n ap di. Se sa k fè, wadèvè fi k ap pase, nou rele l, li p ap just kanpe pou l pale avè nou, paske nou menm. Epi soti pou nèg Chili. Dakò, dakò, dakò. M aksepte ke nan sa w di a. Nou menm se gason, sèt. Tout gason pa menm. Sa ka rive. A ben non, tout se menm paske. Salitasyon t ap bon pou nou. Li t ap bon pou mwen menm, li t ap bon pou ou. Wi. Anfèt, ke m panse li t ap bon. Poukisa? Ke m ap swete yon pwochèn fwa, lè ke w pase, toujou fè yon salitasyon. M ap gade pou m wè si m ka fè sa. W ap gade. Men m poko fin kwè e m pako panse si l ap posib. Gade. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Non pa m, Ricky. Mwen, se Vanessa. Vanessa, anchante. Sa fè m plezi. Orevwa. Orevwa. Gila. Yo, sa k pase menm? Konnen m poze menm. Kòman nèg la ap bouje papa? Nèg la ap met may nan peyi a ou konnen. Sa k gen menm, sa k gen, di m sa k ap tonbe. Ah, m pa janm tande w menm menm, w ap fè sa k bon deyò a, m pa ka tande w. Sa k pase menm? Kisa k bon konsa papa? Ou k ap mennen papa? Di m ban m nouvèl ou ak ti dam nan non papa. Ah, m pa janm rewè manzè ankò non menm. Sa k pase? Sa k pase menm? M pa konn sa k pase. Sa k pa pase menm, m ap tann li, m pa janm rewè l ankò menm. Men kòman w fè pa wè l menm? Alo, alo, ye, ye. Sa k di la? Oh, ale pap toutan. Roselin. Sa k gen menm granmoun nan? Pa tande non, non, sa k tonbe, di non mesye. Nou la, nou poze papa. Bon, nou pa ban m tchèk ankò. Ay, pa, nèg pa gen tan, nèg pa gen tan. Fanm de wè t ap pase m te rele w pa t okipe m. Ou pa patnè m. Yo, ki nèg ou konnen m wè k ap pale ak ti manzè? Yes, se ki nèg ye la? Reflechi, di m ki nèg. Devine ki nèg. Patnè monchè wi, ki patnè an nou, patnè nou ki te, lè li te di ti dam t ap pase, lè m te di l konsa, ou gentan ap pale ak se li manzè w ap tann nan. Misye m wè k ap pale ak manzè frè. Misye wè k ap pale ak manzè. Nan jan bagay la ye a frè, m wè yo tèt pou tèt frè pa m, tèt pou tèt frè. Nan jan m wè yo la, pito fon fason pou rive sou ti manzè, pou degaje sa k anndan w nan pou w ka di manzè kisa w genyen pou li. E poutan manzè selon mwen menm, selon mwen menm, sèl bagay piga w di m, se kwa e di m te di non. Non monchè m pa, m pa di sa. Fèt atansyon frè pa m. M ap veye sa, m ap veye sa. Nou tout se ale nou ye, ou konprann? Mwen m wè, pandan m ap pase a, m wè misye kanpe bò plas la ap pale ak ti manzè. Ok. M ap veye sa menm, m ap veye sa menm, ou fè m sezi menm. M pa panse se misye ki ta fè m sa menm. Mwen se sa m t ap di nou, mwen m lage cha a, m pa ka rete, m al m pral anlè a. E poutan sa mouche panse l ap fè li pa t ka bon non, bon. Ay manzè konnen, Ti Bòb ki konnen, wi ki konnen. Misye pap ka rantre pou kraze baz non zanmi. M ap veye sa, nou pa Baz rete Men mwen m pa ka rete non mesye, m lage cha pase m pral travay anba, ou konprann? M ap vini, rèd. Pa gen danje, pa gen danje. Nou poze nou la nou menm. Pou dat patnè a banm jere yon bagay pou li mesye, m pa janm wè misye non. Oh, m pral rele misye m konnen sak pase. Frè pa m. Oh, sak gen la menn? Oh, frè m, nou poze wi menn. Kounya m ap pale de ou wi menn, mwen pa janm gen kontwòl ou menn. Ah, m la wi frè m. E kòman sa ye menn? Ah, ou konnen menn, m rele manzè menn, m pa janm ka jwenn li non menn. E vre menn? Wi frè m. Oh, m panse si l te wè apèl la li t ap tounen rele w menn, telefòn nan pa sonnen? M pa jis pèsiste paske ou konnen. Lè l wè mesaj lan, m panse ke li ka retounen m apèl lan, ou konprann sa m di w lan, se sa k fè m pa tèlman pèsiste menn, ou konprann sa m di w lan frè m? Wi, se sa m panse tou menn. Anben oke menn. Sèlman menn, ou konnen mwen menn ti manzè menn, m ap espere paske ou konn ba yo e pasyans yo ye. Wi, se sa wi. Ou konprann frè m? Se sa wi. Anben oke patnè pa m. Ebyen, pa gen danje non. Oke. Marisol la te gen pou te rele m, m ap di chita m ap tann apèl. M pa janm ka jwenn li. Nèg sòl sa a, mwen menm m te gentan di w sa. M te di w sa. Nèg sòl sa a, m ap pran l, pa fatige w. M ap pran l fwa l rele m. M ap rele m yon premye fwa, m p ap pran apèl la paske randevou m nan gentan pase. Ou gen pou wè se dèyè yon lòt fi l ale. Mwen m di w sa pou nou te fè, se pou nou fè misye sispann ak bagay sa. Paske medam yo l ap fè sa a, se menm jan yo ye avè nou tou. Ou pa konprann? Non, li te gentan fè kou a sou ou. Mwen menm m ap fè l rete. M ap fè l rete. Ban m di w, m pa ka rete non, m pral travay. Ou prale cheri? Enben mwen menm tou m te gen pou m deplase, m pral deplase paske n ap gentan pale de sa, ou pa konprann? N ap chita, nou planifye tout bagay. M byen dakò cheri, pa gen pwoblèm, n ap pale. Dakò cheri. M ale. M pral travay. Dakò cheri. Original. Bèl ti grenn k ap pase la wi menn. Bon. Alè menn. Yeah, m pral gade m wè si m ka pale avè l menn. Dakò menn, dakò. Princess, salut. Action. Bonsoir. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen, ou menm? M anfòm wi, gras a Dye. Silvouplè, ou ka ban m non w? Sandra, e ou menm? Non pa m se Olrich. M panse ke yon lòt fwa si m ta anvi fè yon ti pale avè w, m pa konn si sa ap ba w pwoblèm. Non, li p ap pwoblèm non. Ah, ebyen ok, mèsi.